Alo. Sa k gen la, brother? Ah, monchè, man, bon, konn nan moman kowona la, man, epi kounye a w deside vin lakay mwen, man. Ah, men pa gen pwoblèm, m ap vin wè w. Dakò, baz. Ya. Mesye, kòman sa sa yo fè la, mesye? Mesye, alèz ou la non, baz, alèz ou la non. Mesye, depi maten m leve la, mesye, nan laptop la m chita la, men. Chaje lekòl, se yon ti bagay mizik m t ap travay la, men. A dat m rele w la tou, se t ap koupe pou m devan. Monchè, m wè apèl la, men. Men nèg mwen wè apèl la, epi wè m pran apèl la. E moun ki lakay ou, se kisa w bay nou chita la, menm? Sa n ap fè konsa? E pa w pa ba nou anyen pou nou bwè, men nèg nou nan kay. A wè, mesye, granm maten sa nou bezwen ak nou Pa gen bagay sa non. An nou pou konnen pou m ba pou m di m pa bezwen. Nou twò bonè, mesye. Bon, n ap plenyen fredi epi n bezwen bagay pou n bwè. Nou pa mande w bagay glase non. An kòdine. Monchè, mesye. Poze nou la tande. Sa k gen menm mesye? Nan ou ye. M pa tande nou menm. Kowona k ap bay pwoblèm. Monchè, bagay sa mwen la e k ap fè aktyalite nan tout lemond wi frè. M tande Brezil la mesye, kòman bagay sa ap ravaje moun menm. Menm papa m pa mache menm e pandan m kouche lakay mwen menm misye ban m yon apèl e m resevwa apèl m tande l ap vin lakay. M mande l kisa l ap fè se pa. M pa tande moun, tout moun nan konfinman moun pa sòti. An men sa w ban mwen anndan kay la. Ah monchè men de konfinman men bagay la ap ravaje lemond mesye fò n pwoteje tèt nou. Sa w peye kay mwen w ban mwen yo, m pa gen pwoblèm non men anndan kay la. Mwen tout sa yo di w toujou pran l yon lòt fason yo si y ap peye kay lè w mouri w ap konn. Mesye epi n vin ak menm kach nen nou pa genyen. Pa ede moun non nèg sèl mwen k genyen. Non mesye fò n pwoteje tèt nou. Monchè akoz de misye papa misye sitèlman ap mete m cho menm kach nen m bliye pran bon li menm li sot lakay li e lè l rive lakay e lè l rive nan wout la ap di m l bliye kach nen. Lè polis te kontre avè w nan wout la, ta di e mwen ki te fè w soti san kach nen. Bagay la e pa yon jwèt mesye fò n pa pran l pou jwèt. Bagay la yo mande pou nou met kach nen, nou sipoze met kach nen. Si nou vini san kach nen e nou konnen tout peyi an konfinman, nou vini an konsa l pa bon. Mesye si polis jwenn nou y ap fè nou peye amann mesye. M konprann sa w di an men. Men. Sa pa gentan fè m gen yon sèl jou an tande frè. Chita pa bay non nèg. Nou menm ayisyen nou toujou neglije bagay yo men lè yo di nou bay lè nou wè n ap kwè e Sentoma nou ye. Chita pa bay nèg. Ok. Pa di nou anyen. Vin vin la nou pote yon bagay pou ou. Sa k gen menm? Sa moun ta pote moun la se yon ti fanm yon ti nimewo anfòm sèlman. Aprè sa mwen ankò non. Pou m pa bezwen lajan depi m pa t wè m leve la. Se yon ekip foutbòl anfòm menm. Men ou konnen fanm e yo fò. Men fanm yo tou renmen nèg lèd mesye. Ah wè pa ase lèd. Pa ase lèd. A ki dlo paran te benyen w? Sa e pa pou al mande paran m menm. Paske mwen gen chans anpil. Mwen gen chans anpil. Ye. Ay. Kòt ti bwa sèk ki fè la. Jezi. Fò leve. Kote vye chapo mwen? Kote m mete l la? Wi, an palan de sa mesye, pa n vin la menm mande n pa mande granmoun nan menm. Misye poko leve non baz. Mwen pa janm leve bonè nan kabann li. Men sa m rayi a pa m nan. Poukisa? Konsa w te dòmi? Kòman m ye la? Ah. Li mèt gen chemiz kòmsi de nwi pou l mete e sa yo chwazi mete sou l. Wè bagay la tankou bagay sa e bagay pou met sekle nan jaden. Sa l ap mete a ou menm? Bagay pou l sekle nan. Sa w di la, sa pa bon sou mwen la? Li sipoze met yon bagay nòmal pou l dòmi. Kisa l ap met sou li a frè m? Oh my God, yon bon chemizèt. E sa w te di talè a? Sa m te di? Chemiz de nwi, chemiz de nwi. Li pa byen di. Li pa byen di. Papa pitit pou m ta ye vre. M ta fout ou deyò la. Pa vin la ou panse ke ou ka vin. Talè, a ki dlo te benyen misye? A kòman ki dlo? Ki jou te fè misye? Nan jou yo. Nan jou yo. Nou gen kesyon pou n poze. Men nan douch la m prale. Men kote bòs sa ye la pè a? M pa ba w vaz la? Men pandan n ap di sa, n ap pale pawòl, m tande n ap pale la deyò a la, n ap pale pawòl kowona. Konsa granmoun sa ye. Ou mèt wè l kouche, ou panse l ap dòmi? Lè w ap pale nan telefòn, l ap tande. M ap pale! Gade, gade dyòl nou san kach nen. Dyòl nou san kach nen, n ap envite, n ap di pou moun pwoteje tèt nou. Kòman nou moun pwoteje tèt nou? Men granmoun sa gon grès sou li. Men sa k genyen. N ap di moun pwoteje tèt nou. Kòman pou nou pwoteje? Gade, gade kach nen. Ou menm, ou leve la, ou pa pou Mwen la, m pa pran lari, lakay mwen m ye. m pa Men ou kote ti bagay sa yo soti, ou pa konn kote yo soti avèk bokit 19. Yo konn bokit 19 m tande, e pa kòman yo di? Bokit 19? Bokit 19 la, pa di covid 19. Covid 19 la. Bokit m tande, bokit 19. Sa w fè m wont wi. Kòman m ap fè w wont la? Kòman di covid 19, pa di bokit 19 ankò. Kò, bay wè, mwen fè tan. Moun nan pa enfòme. Sa ki lakoz l ap pale konsa. Sa yo fè bay granmoun nan. Mwen pral pati la, m gon bagay m pral di w. Nan tout fanm gen yo, chwazi sa k pi lèd la pou bay granmoun nan. Non monchè nèg la jèn jan l ye menn m pa ka ba l yon fanm ki lèd baz. Kot jènjan. Kòman kot jènjan? Ou pa sanble a pitit pè a non. M twò bo gason. Woy fout! Merd! Ah monchè nèg la pa gen anyen mesye. Ou plis sanble a pè a e pitit ou ye. Ou plis sanble a papa pè a wi. Non mesye si nou vin la pou nou blaze m prefere. Non se pa blaze. N ap fè w yon rezon. Bon pè a ou fini? M fini. Ey, tank ou la non menm. Granm maten sa, sa nou vin fè? Pè a ou pa bwose dan w vre pè a. Monchè. Kòman? Kounya w vire la wi pè a. Sa sa, sa sa gade? Grenn dan w mwen pè a se te kouche. Wi! Si se, si se anmède, sa vle anmède. Ou mèt, ou mèt mete yo deyò. Non, non, pa prete pa. Ey, paske ou Ti gason nan grenn. Pandan n ap di sa, n ap di grenn dan sou mwen. Nou menm nou pa janm wè kisa k dèyè tèt nou. Kisa? Ou vin la, san kach nen, kay, nou pa gen kach. Tann mwen, m ap vini. Ti moun mwen, bon, sou katye a nou rete, pa vre? Wi, nou patnè. M konn paran nou, se pa vre? Wi. M sipoze pwoteje nou, se pa vre? Men, nou pran bagay la pou jwèt, se pa vre? Bagay kòman, kòm bokit 19 la. Nou pran l pou jwèt, se pa vre? Se pa konsa. Sa w ap souke tèt, m pa l di. M di w covid 19 la, poukisa w ap rele li covid 19? Kòman? Covid 19. Ah ok, jan w di l la. Ti moun mwen, bon m di nou yon bagay. Wè sa m, sa yo, m toujou gen yo nan kwen kay mwen. M sere yo. Sa vle di ke, wè Ayiti, moun yo pa kwè nan afè bokit, m pa ka di l. Covid 19. Wi, jan m di l la. Ou konprann? Sa vle di ke nou menm fòk nou mete sa an aksyon nan tèt nou. Paske wè tout lòt peyi yo, se ravaj y ap fè. Kounye a Ayiti la, e pa ravaj ankò, se delij k ap pase. Ou konprann? Sa vle di ke fò nou met tèt nou ak sa plas pou nou kapab konprann sa m ap di nou an. Mwen, mwen wè m ap pase la, ou vole respè, sa vle di w ap jwe. Ou konprann? Men sa, ou wè sa, sa ou sipoze mete nan bouch ou tanzantan. Ou pa konn estène? M konn estène, men e pa sou mwen ou gentan konnen gen maladi deyò. Men, met sa, met sa nan bouch ou. Bon, gad kouman w ap bon bagay. Non, sa se tou, tou nèf, tou nèf. Men, kenbe sa. Ou menm, kenbe sa. Ou menm ou te konn, ou konnen te gen bagay la anndan, ou pa t konnen. Se pa m ap soti, e sa k fè m pa t itilize kach la. Ou pa t konnen. Apre sa, apre sa, ti basèt fò achte yon ti pou pè a. Sa pa gade w. Non, m ap E la Fò ou fè pè a fè bagay. Bay sa, granmoun nan pale, kite l fè tout bagay sa. Ah, kounya la. Moun nan jèn a tout venn li sou li, ka yon ti gen. Apre sa, Tem de bagay. Tem de bagay. Sa vle di ke tout sa nou la ou pa konprann sa nou. Non, m konprann si m pa konprann la. Men mete nan fèy la. Non, nou pa nan ap pale la. Nou pa dwa mete, nou pa nan pran lari a, nou dwa mete l. Bon, men non, depi ou nan rasanble, ou sipoze, wè, gon lòt bagay ankò. Ou sipoze lave men w, ou sipoze, lè w ap lave la fò w pran nenpòt inèdtan. Nan inèdtan li ka fin a men w. Tankou jan nou fè fwi la, nou pa sipoze fè fwi konsa. Epi nou san kach nen. E sa fè m ba nou kach nen sa pou nou met nan bouch nou. Nou wè sa m di nou an? Mete l nan bouch nou lè n ap pale pou lè pa wè krache nan figi lòt. Nou wè sa m di nou an? Fò nou pran wè. Vwala. Wè, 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 men pitit mwen wè li konn bagay. Wè, m renmen nou la, m renmen nou timoun. Lè n ap lave men nou, lè n ap lave men nou, lave men nou jous nan kou, rive jous nan la. Nou wè sa m di nou an? Rive jous la. Konprann? Fò nou pran, pran, pran sa aplikasyon. Jan ke m wè e Ayiti moun pa fin kwè nan bagay sa yo di afè politik. Li pa politik timoun mwen. Li pa politik. Bon si gen moun ap mouri ladan l, e se politik li ye la? Hein? Li pa politik. Fò nou pran konsyans avèk bagay sa yo. Ok? Enben, pa gen pwoblèm non, men m ap kite nou wi. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, men m p ap ba nou lannuit. M salye nou, m antre tande. Menm maten sa tou, nou pa, nou prèske pa bwè yon kafe. Ah, ou pa bezwen kafe. Non. Mèsi anpil man. Fò n kapab toujou itilize kach nen yo epi labouch nen yo. Pa neglije mesye, paske se sèl fason nou ka pwoteje kont maladi kowonaviris. Ok, mèsi. N ap pran lari toujou itilize kach nen nou epi lave men nou chak fwa n soti nan lari, epi ti lave men nou toujou san. kabwete menm. Fanm nan kabwete menm. Yon vè dlo pa bay nèg menm. Ah, ou konn bagay yo menm. Si m te gen, m t ap jere. Tande sa yo di nou an, wi.